Bon, cheri, an nou bay tout bagay sa yo vag tande, paske se pa anyen y ap regle vre. Monchè, ou konnen mwen ansanm avè w ke nou te nan yon ti fachman de afè yon bagay ki te pase. Men, mwen konnen kòman tout bagay ye, e ou menm tou, ou konnen kòman tout bagay ye. Ebyen, cheri, mwen mande w padon pou sa ki te pase a. Paske sa te vrèman frape m, apre lè m t al kouche, m t ap reflechi avèk sa ke m te fè a vrèman, w a eskize m. W a eskize m anpil, malgre m gintan fè l wi, men w a eskize m. Paske pa gen moun ki aji avèk yon emosyon pou wè tout bagay soti byen. Fòk ou jwenn li soti mal kanmenm. Ebyen se pou sa ke m vin mande w padon. W a eskize m pou sa ki te pase. Mwen tonnè kraze m, m pa gen pwoblèm. Pou sa Scott fè m, m pa di l anyen. Men m konnen jou a la, jou a la m ap pran Scott. Scott pa janm vle kite m manje lakay li. Chak li vini, li vin lakay mwen. Kounye a l fè konprann li pa t ret lakay mwen. Li pa t nan kidnapè avè m. Piske l tande papa m nan prizon, li retire sim li pou l pa pale avè m. Pa gen pwoblèm. Mwen kote m chita nan lofisin paran m nan la, se tann m ap tann pou polis yo vin dèyè m. Depi polis yo vin dèyè m, m ap tou ale avè polis yo, m ap di gon lòt nèg, ann pase dèyè. Ann pase dèyè. Pase jan Scott gen fe, li ka mande ti bout pikapòy sou tèt manje. Si w ba l manje a, ou pa ba l pikapòy, li p ap pran manje a nan men w. Li p ap pran manje a nan men w. Jan Scott gen fe, kounye a pou l ap pale di l pa t manje nan. Ah! Ou te bay tèt ou pwoblèm pou sa ki te pase a? Ah bon. M pa t janm panse si w te bay tèt ou pwoblèm. Mwen menm m pa t bay tèt mwen pwoblèm paske ou te gentan fin di tout sa ke w t ap di yo. Men mwen menm, nan reyalite m, sa yo pa t frape m, e yo pa t fè m mal, e yo pa t janm leve yon plim nan do m. Paske tout sa yon moun di ki pa t reyalite, sa yo p ap janm ka fè w mal. Se sa ke yon moun fè, ou konnen ou fè l, epi w ap diskite, se sa yo sèlman ki kapab fè yon moun mal. Paske, chak jou w ap kouche la a avèk mwen, ou pa janm di m anyen. Poukisa se lè ke ou sot travay, epi lè ou vini pou w ap esplike m tout bagay sa yo? Hein? Pou w ap esplike m tout bagay sa yo? Menm ke delè w ta pran konsèy zanmi, men lè w vini, ou ta sipoze poze m kesyon avan ke w di m tout bagay sa yo. Mwen menm tou m te gentan padone w depi menm jou a. Patwon an te rele mwen, li te di mwen tout bagay lib, tout bagay fèt. Ebyen se pou sa ki fè mwen vin la jodi a pou m kapab vini, pou m vin travay. E mwen salye w paske ou te byen resevwa mwen, ou te byen akonpanye lè m t ap antre anndan. Mèsi anpil. Monchè, ou wè poukisa m vin rele w jis bò isi a pou m pale ansanm avè w menn? Ou konnen se marasa nou ye. Monchè, m wè yon fanm sou katye a. Fanm nan, m pral koze ansanm avè l, epi lè m bon sou fanm nan, epi m ap pase w fanm nan tou. Paske w konnen nou sanble, yo p ap ka distenge nou, èske nou se frè? Èske nou se parèy? Paske l ap panse se menm moun nan li rankontre. Yo menn, piga w fè tenten non menn. Paske fanm nan fè m yon bagay menn. M kanpe fanm nan, fanm nan joure m wi menn. Fanm nan joure m mawozo wi menn. Kòm li gen tout sa yo nan lanmou menn. Li gen tout sa yo nan lanmou. Fòk yo di w sa. Gen moun, lè yo di sa, li p ap kontinye pale avèk moun sa ankò. Lè yon fanm fè w malonèt, se lè a pou. Pa gen moun nan Negros la? Kèèt, depi pa gen moun la, yo kaka wi. M ap senpman pran tout sa k ap bon pou mwen. Epi mwen m ale, m ap gade pou m wè si pa gen kamera anndan anvan. Mwen, se ras papa m ye. Mwen depi m vini m tande pa gen moun. Mwen se sa m konn fè. Mwen m ap pran fòs rad m ka pran. Paske rad sa yo gentan fè twòp jou sou mwen la, si lapolis yo ta wè m avè li, y ap pran m. Ta sanble menm, fò m chanje rad sa yo. E chans pou mwen m vin la m pa jwenn moun nan Negros la. M ap pran fòs rad m ka pran pou m ale. E sa m ap fè, e sa m ap fè. Paske m mande si pa gen moun, m pa tande pyès moun reponn. E yo genlè bilye, yo kite pòt la ouvè. Mwen m ap annik pran rad m ale wi mwen. M wè gen bèl tenis la tou. Monchè, sa w di a ta bon vre wi. Sa w di a ta bon vre wi, men e m konn tande granmoun yo ap di lè yon frè gen mennaj li e li pa ta sipoze wè nan limen. Konprann? A di ke de frè pa ta sipoze ap kouche yon sèl fanm. Li pa bon menm. Monchè, si w konnen ou renmen fanm nan, pran l. Men, si w pa renmen fanm nan papa, pa al fè anyen avè l non. Paske w konnen fi w pa renmen, se li menm ki soti ansent pou ou wi frè m. Ou konn sa? Paske, m sonje paran m te konn ap di, li pa t renmen manman m. Epi w wè, lè li moute sou manman m, ou pa wè manman m ansent, se de pitit li fè. Ebyen, se egzanp sa a pou w pran tou wi frè m. Kèt men, sa freo di a se vre wi menn. Ou pa konn wè 2 frè nan yon sèl fi vre non. Kèt, m ta fè yon gwo bagay ki mal la wi. Mesye, e pa Bondye, lè Bondye fè moun, Bondye toujou fè youn ki gen plis konesans pase lòt. Kounye a si l pa t gen ide sa pou l te di m la, se yon gwo peche m t ap fè la, yon gwo peche, epi fanm nan se avè l m t ap marye tou. Kounye a la, li t ap ansanm avè m, li t ap ansanm avèk frè m nan, men chans pou mwen, frè m nan gen bon tèt. Frè m nan pa panse menm jan avè m non. Kèt menn. Antouka, fò m jwenn frè m nan pou m tounen pale avè l, pou l ban m kèk konsèy toujou wi. Paske gen bèl ti pawòl m ta renmen di fanm nan, ki lè m rive devan fanm nan, tout pawòl yo ale. Tout pawòl yo ale. Fò m ta.